Gade, mwen menm m pa dakò kraze brize a. M pap janm dakò l, paske m se yon nèg k ap konstwi. M pap janm dakò l. E, alò pou bidjè, ou panse se bidjè k fè sa la? E pou nèg yo di ke genyen Rouzier, genyen Vob k ap fè 22 milyon dola US pa mwa pou kouran nan peyi a, pou blackout. E sa pou yo konte. E nèg yo fè 250 milyon dola anyèl pa ane avèk Ayiti, avèk gouvèneman ki se gouvèneman pa yo. Nan vann kouran. Wi, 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 blackout, Preval te moun nèg yo, Preval te madanm li, se fanmi Vob, se sesi, se sela. Preval kite bagay yo pase, paske se la fanmi. Ok. Mentnan, lansyen premye minis, Ti Grimo a, Rouzier. Non, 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 ansyen premye minis peyi a. Oh, ansyen premye minis. Laurent Lamothe. Enben, Laurent Lamothe a eseye tou. Li se youn nan koze Laurent tonbe tou, wi. Paske gen 5 nèg nan peyi a bloke peyi a. Lè Moïse Jean Charles di l, lè yon opozisyon di l, yo mal abòde l. Yo menm y ap pale de koulè, y ap pale de nèg ki gen kòb, y ap pale de kòmsi m ta di w moun pa ta gen dwa gen kòb, moun pa ta gen dwa milat, se moun nwa tout. Non, e pa sa m ap pale la, non. M ap pale peyi. Men m ap pale ke gen 5 boujwa ki kenbe peyi a, fò yo lage l. Oubyen yo fizye yo. M mèt voye l bay tout radyo Ayiti. Oubyen yo fizye yo, oubyen paske gen 10 milyon moun k ap mouri la grangou. Gen 10 milyon moun k ap mouri. 5 vakabon pa ka kenbe peyi a. Konbyen kòb yon kilomèt wout koute Leta ayisyen avèk konpayi Vob? Tande, tande, 1 milyon 300 mil dola ameriken. Kounye a l koute Leta ayisyen 400 mil dola. E ankò, dèfwa mwens paske Jovenel vini avèk sa yo rele aparèy ki pou fè asfalt la. Jovenel se yon entelijan. E la m di w li mye prepare nan sa ke Martelly. Martelly fò kounye a. Martelly wè tout erè l yo. Martelly kanpe, l ap ba w tout detay peyi a kounye a. Rele Martelly, fè Martelly pale kounye a, w ap wè se yon lòt moun, se yon nèg ki konnen. E li menm li gen dwa pè pale de 5 nèg sa yo, Jovenel pa pè. Paske Jovenel se yon pitit sòyèt, wè, ki sòti byen lwen la, nan bannann, patati patata, kote l t ap bwè dlo, vye dlo pou fè vant li pouri. Donk kounye an la, il est président de la République, li p ap mande l tou, li konn sa tou pou pa kite pèp la ap bwè dlo pouri ankò akoz de 5 vagabon ki kenbe peyi a. E lè m pale men, m pale, m pale, m pa pè nèg yo paske yo. So, ou mansyone Vob, ou mansyone Sogener, ou mansyone lòt moun tou. Se Bouze, se, m pa, lòt nèg, yon pakèt lòt nèg, gen 3 nèg ankò ki la, ki nan peyi a, yo menm, se yo ki anba kòb, se yo ki envesti avèk nan Sogener, nan Rouzier, a Rouzier a, li pa wè, li rele 3, 2, 5 moun sa yo bloke peyi a. E m di w, Bondye ap bay, eskize m, m ka pran l jodi a, paske Bondye li k mèt latè, e li k mèt lemond, li ka fout mwen li kounye, eskize m, men kansè bay nèg sa yo, kansè voye ale. Se pouriti yo ye sou latè. Sa Bondye ap fè la nan yon peyi, yon ti peyi pòv, de 10 000 moun ap mouri grangou devan yo, moun ap krime, moun ap mande, moun ap, moun ap chire, moun yo kokobe, moun yo pa menm ka voye pitit yo lekòl, moun yo, epi gen 5 grenn nèg ki kanpe, k ap byen fè bagay yo, k ap touche 22 milyon dola nan yon ti peyi tankou Ayiti, sa w menm di w viv Divalye. Donk fini sa m di a. On nèg mèt fache. Alò, Etienne, Etienne, nou pral ba ou talè, wi. Senatè, e daprè ou menm, ok, daprè ou menm, se pa zafè bidjè k ap regle, se zafè asfalt, se zafè kouran, e se lòt koze k ap regle. Men, nan moman n ap pale la a, èske petèt gon solisyon k ka jwenn, paske si yo deja konnen, èske Jovenel Moïse pandan nan kanpay li fè tout tan sa ap mennen kanpay, kote l te jwenn kòb, èske se pa menm nèg sa yo, gwoup nèg sa yo ki t ap ba l kòb pou l mennen kanpay, pandan tout kanpay li te fè, l te gen tout kòb sa nan men l, so, fò atann ou si w manje lajan Chango, fò w peye Chango tou. E m ap pale w de Vob wi. Vob p ap bay misye, Vob e jis li te sipòte. Ok. Vob se inite dirèk, e verite, inite. Lavalas. Se yo, yo pa vote. Ti frè Kiki Vob, e Pacha Vob, se li ki chèf Lavalas. E Kiki Vob, Kiki Vob li menm, nan verite. A di ke Sogener. Se li ki chèf verite. Wi, non, se sa m di w, Sogener, donk, se pa Jovenel, Jovenel gon pakèt lòt boujwa. Lè w pran Boulos, Boulos se ka nèg yo. Lè w pran Bongou, Bongou li menm, lè w pran Bongou, ki misye ankò a, Zeni, k ap ba nou de twa koze. Abityèlman, lè l lage yo, li lage yo jan yo ye a, e san l pa met filtè ladan yo. Ki fèk di nou ke gen yon gwoup de nèg, li nonmen non Vòb e Fils, konpayi sa, li nonmen non de moun Wouzyé, e sa se yon seri de moun ke li mansyone non yo nan emisyon an, ki petèt ap envesti pou jan bagay yo ye la, ki anpeche peyi an mache. Ann tounen sou liy nan avèk Senatè Zeni. Senatè Zeni, ou la? M la, m la, m la. Ok. Foutbòl la, m t ap jwe foutbòl, m kite foutbòl la. Oh, ou t ap jwe foutbòl, ou kite foutbòl la. Ann ale, ann pale. Wi. Wi, men alò, pou n kontinye, pou n kontinye, m di w, se pa kesyon de bagay k ap fèt. Podyab malere ki nan lari a, gade yo pou wè. Podyab malere yo toujou jwenn yon bagay pou yo sòti. Ou konprann? Yon gwoup ap jwenn, yon gwoup p ap jwenn. Bon, gen gwo kòb k ap bay la, e tankou jan m di Jovenel, m di Jovenel m ap voye yon machin blende pou li, level 6. Pou si yo fè lajounen ap tire sou li, pou yo pa pran l. Paske sonje sa m te di w, Thomas Sankara mouri konsa Burkina Faso. Li vin chanje. Ou vann machin blende tou, senatè? Padon? Ou vann machin blende tou? M vann tout bagay, kote kòb la ye la, mwen se depi legal li ye. M vann machin blende level 6, level 8, a tout mitrayèt ladan, tout bagay depi prezidan an bezwen l. Se prezidan an bezwen l, e li sèlman ka achte, se prezidan peyi a li ye. M pa ka vann yon patikilye yon machin gen mitrayèt ladan l. Se prezidan an sèlman ki kapab achte avèk premye minis, gouvèneman. Ala yon peyi Dayiti. Donk, vann tout bagay. E pou prezidan an mete nan sekirite, li gen yon ti machin nan men li, yon ti bagay ansyen nan men l, level 4, bay ti nèg yo fè 10 katouch sou li, wè m di sa nan laprès, m di l sa deja. Li ranje kò l paske nèg yo ap tiye l. Nèg k ap fè 22 milyon dola, 5 nèg k ap fè 22 milyon dola pa mwa, nan yon ti peyi tankou Ayiti ki pa gen resous, pa gen anyen, pa gen lò, pa gen bagay, oubyen si gen lò nou poko konn kote l ye. Nou konnen gen ti petwòl, e Lèzetazini di e pou li l ye, e rezèv li. E m te di nou sa deja la, m te ba nou l jan l ye a. E epi kounye a la nèg ap fè 22 milyon dola depi 15 an. Depi aprè Divalye l ap fè, depi sou Aristide y ap fè 22 milyon dola. Yo monte l, yo ta se konsa 8 milyon pa mwa. Yo monte l 13, 15, 20, 22. Epi jodi a, ou panse yo pral ba w lechan lib, lè w di w ap koupe l. Prezidan gen bagay la pou l bay kouran. Li gentan, prezidan gentan bay kouran nan yon ti kominote ki gen 400 kay wi. Sa pano solè wi. Lè nèg la wè nèg la parèt, yon ti bouda, yon ti kraze lajan. Yon ti 270 mil dola l mete yon sistèm solè. Pou 400 moun jwenn kouran. 24 sou 24. Ou konn nèg y ap jwe avè w? Ou konn nèg y ap jwe avè w? Lè m kanpe m di m kite politik paske yo pa ka bann blofè nou. Ou konn jwe m ap jwe? Alò m pa ta renmen senatè ankò. M ta renmen senatè ankò si peyi a pran, si peyi a pran je. Bon m ka senatè nan depatman m pa ale, m pa kandida. Ou konprann? Sa vle di ke ba yo vrèman anpil pwoblèm ladan li. Paske se yon kesyon denterè li pa gen anyen ankò. Moïse k ap pale, bon m pral ba w egzanp Kato. M tande Kato, e ri m ri m regrèt m pa t nan sena. M tande Kato k ap di. Oh wi, li menm li pa senatè kap fout valide. Bon Kato, Kato se vil e tyoul Preval li te ye. Sa nap dim la mesye? Si Kato, si Kato gwosi la e Preval li gwosi l. Sa nap dim la? Kato gen dwa fè yon mouvman la paske li pral nan eleksyon nan 1 an edmi. Li fè yon mouvman. Li fè yon mouvman e yo voye l fè mouvman, l fè mouvman. Ou konprann? Li fè mouvman men Kato konnen byen Sogener ap pete bouda peyi a poukisa li pa pale de li. E la map di w lè bagay la pa bon pou ou a. Si si prezidan Jovenel te kanpe l te di mesye kontinye fè 250 mil dola nou te gen pwoblèm? Nou pap gen pwoblèm ankò bidjè non. Ou janm konnen ou janm te tande gen pwoblèm bidjè an Ayiti? Yo pa toujou monte taks yo toujou fè sesi yo fè sela. Yo toujou fè l. Ou pa janm santi l. Paske pa gen nèg ki fò wè l. E wè e jodi a la le gouvèneman fè fot tou paske.